Bondye beni w, se Wilson Joseph Senior. Mwen vle di bòn fèt drapo a tout Ayisyen k ap viv an Ayiti, isit Ozetazini e dan le mond antye. Nou gen pitit nou yo k ap aprann de Ayiti, ki renmen Ayiti, ki t ap eksprime yo an kreyòl de peyi a e de drapo a. Ann al koute kijan yo t ap fè sa. Wi, mwen renmen Ayiti. Poukisa ou renmen Ayiti? Paske se la papa m soti. Wi, mi renmen Ayiti. Paske Ayisyen e fanmi mwen. Wi, m renmen Ayiti. Poukisa? M renmen Ayiti paske espri libète peyi a genyen. Ki koulè drapo ayisyen an? Koulè drapo ayisyen an ble ak wouj. Kisa koulè sa yo sinifye pou ou? Pou mwen, koulè ble a signifye syèl ble Ayiti genyen, epi resous natirèl peyi a genyen. Epi wouj la, pou mwen, signifye fòs ak rezistans pèp ayisyen an. Mwen vle pwofite okazyon sa a pou m kapab di yo pa dekouraje, gen konfyans nan Bondye, paske Ayiti ap chanje, Ayiti ap libere, se volonte Bondye pou peyi a. Yon sèl bagay, Bondye vle pou dakò avèk li sou sa, pou mete ansanm avèk li pou sa kapab fèt.